Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Bienvenue sur Coin des Jeunes. Non pa m se Abigail Saint-Cyr, se yon plezi pou m la avèk ou jodi a nan katriyèm epizòd seri nou an. Nan premye epizòd la nou te gade kisa k fè Bondye yon bon Bondye. Nan dezyèm epizòd la nou te di si Bondye se yon bon Bondye, poukisa l kite move bagay rive nou? E nou te konkli pou nou te di Bondye kite bagay rive nou pou twa rezon. Premye rezon se ke dèfwa bagay ki rive nou yo se konsekans aksyon nou. Dezyèm rezon se pou Bondye ka sèvi avèk nou kòm yon egzanp pou lòt moun yo. E twazyèm rezon se pou glwa l ka manifeste. Twazyèm epizòd la nou te gade ke Bondye voye yon konsolatè ki se Lesentespri ki ka ede nou travèse moman difisil yo ki se konsekans aksyon nou yo. E jodi a nou pral gade yon lòt atribi ki fè Bondye yon bon Bondye, ki se lagras. Qu'est-ce que la grâce? La grâce implique l'amour et la miséricorde envers les autres, même lorsque nous pensons qu'ils ne les méritent pas. La grâce de Dieu est la faveur gratuite et imméritée de Dieu, telle qu'elle se manifeste dans le salut des pécheurs et l'effusion de bénédictions. La grâce est ce beau cadeau que Dieu offre aux gens qui n'ont absolument rien fait pour le mériter. Ki wòl gras la menm? Gras la ba nou aksè dirèk avèk Bondye. Si n ap li liv nan Nouvo Testaman, nou konnen ke pèp la pa t gen aksè ak Bondye, pèp la pa t ka pale ak Bondye jan yo vle. Yo te gen pwofèt oubyen sakrifikatè, yo te gen medyatè. So, pa egzanp la, si m bezwen di Bondye yon bagay, ann di m malad, m bezwen gerizon, m pral kote sakrifikatè la oubyen nan tan sa m ka di pastè a pou m di pastè, tanpri di Bondye pou mwen m malad, m bezwen gerizon. Se konsa l te ye. Men avèk lagras, mwen kounye a la m pa bezwen al kot pastè si m bezwen yon bagay. M ka rantre nan chanm mwen oubyen pandan m nan machin nan oubyen pandan m nan lari a, m pale ak Bondye, m priye. Sa se lagras ki fè sa. Dezyèm wòl lagras se ke li ba nou aksè ak padon. So, si n ap gade ankò nan Ansyen Testaman, lè yon moun peche, ann di m ba yon manti la, pou m t al chèche yon bèt, ok, pou m touye l, oubyen pa menm mwen menm k ap touye l menm nan, pou m bay sakrifikatè a touye l, pou m ka jwenn padon. Imajine w si m peche 10 fwa, m gen 10 bèt pou m touye, pou m mande padon pou chak peche sa yo. Men kounye a la, paske gen gras, mwen pa bezwen ap touye bèt ankò, depi m ale m mande Bondye padon, mwen jwenn padon. E non sèlman sa, m pa bezwen al di moun sa m fè, nan chanm mwen kote m ye a m ka mande padon e m ap jwenn padon. E tout sa se gras a gras. Twazyèm wòl gras la jwe se ke l ba nou lavi etènèl. Lè n ap gade nan Efezyen 2 vèsè 8, li di nou, Car c'est par la grâce que nous sommes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Sa vle di Bondye tèlman bon, li fè nou gras, oubyen l fè nou kado gras. E gras sa li la pou l ba nou aksè dirèk ak Bondye, pou nou ka jwenn padon e pou nou ka jwenn lavi etènèl. An nou priye. Senyè Dye, nou di w mèsi paske w se yon bon Bondye. Ou tèlman bon Bondye, ou fè nou gras, ou fè nou kado gras pou nou ka gen aksè dirèk avèk nou. Ou tèlman renmen nou, ou pa vle pou n ap pase pa lòt moun pou nou pale avèk ou, men ou vle nou gen aksè dirèk avè w nenpòt lè ke nou bezwen w. Mèsi pou gras ou. Se konsa nou priye w o non de Jezi k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amen. Se tout sa m te pote pou ou nan katriyèm epizòd seri nou ki rele Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. M ap tann ou nan senkyèm e dènye epizòd la kote nou pral gade kòman nou ka montre bonte Bondye anvè moun ki bò kote nou. M ap tann ou. Bye!